Yo, yo, YouTube, what's up? I said I'm back with another one. Listen, m pote yon ti video la ki, I feel like I'm not straight, you know what I'm saying? So, m pote yon video la pou nou ki trè trè senp, ki pa long. M jis vle, bon, anvan m al pi lwen, you know, YouTube, mèsi pou love lan, you know, m jwenn anpil love nan last video m fè yo. Mèsi, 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 mèsi. Tout new subscriber yo, tout moun ki fèk vin sou channel la, yon gran mèsi. E tande, m ap toujou pote ti video pou nou, bagay sa yo. Pou nou mete eklèsi sou kèk bagay ki pa klè, you know what I'm saying? So, for example, right now, listen, si w poko abòne, ou poko like, ou poko share yon video, fè sa. Tande? So, m p ap pèdi tan, ban m antre nan dosye m vle pale a la kounya. Gade, e new subscriber yo, moun ki fèk abòne yo, depi nou wè m ap bre, sa vle di, bagay la cho. Moun ki la deja gentan konn sa. But moun ki fèk vini yo, depi nou wè m ap bre, sa vle di bagay la cho. You know what I'm saying? And e pa ji a po non m ap bre, e pa po juice non. Ou konprann sa m di nou an? Se bon kleren. So, bon, ban m pale de dosye m vle pale an. Dènyèman m te pale de Guy Wewe ki te di Wendyy pa fè anyen nan HMI la ki moun konnen. So, you know, m te vin la, m pwouve kèk mizik bagay, e Dekontwole m, e m ap aprann avèk Jeff Prosper, e kisa ankò ki te gen? King nan tèlman fè mizik ke m pa t menm manyen albòm sa ki te fèk sòti an, m t ap pale de bagay li te fè lontan. But jodi an, m vle adrese yon lòt bagay. Guy Wewe te di konsa, e tou dènyèman, nan bagay konpa, pa gen yon atis e rap ki vrèman, you know, e mennen konpa. Bon, m jis vle klarifye sa. Mwen menm, m konnen yon atis ki te sakaje konpa. Bon, anvan m al pi lwen, ban m di nou, èske nou sonje epòk Carimi? Carimi te fè yon featuring avèk Izolan, e pa vre? Bon, m wè si m jwenn li la pou nou, pou m voye l moute pou nou, pase Izolan. M pa pral lwen non, pase maten an m te nan paj Izo an, m wè Izo te poste yon bagay nan Instagram ni. So, bon, m wè si se li, pou m ka jwe l pou nou, pou nou tande. Sa e nan paj Izo a li ye. Gade, so, sa m vle di nan sa, sa m vle di nan sa, se jis pou montre moun yo ke bagay sa moun yo ap di, you know, rap la pa tèlman fè anndan konpa, e pa vre. Pase Izo se youn nan nèg ki te fè anpil bri avèk mizik sa avèk Carimi. Ou konprann sa m di w lan? Pase m renmen lè m ap pale pou m bay proof, ou konprann sa m di w lan, pou m pwouve sa m ap di an. So, ban m ale nan dosye m kounya la. Ou konprann sa m di nou an? Men, so, Izo te fè yon mizik avèk Carimi ki te rele Kita Nago. Mizik sa fèt an 2013. Pou m montre nou, pou m montre nou kòmsi kijan moun yo, you know, pran bagay yo yon ti jan pa respekte rap kreyòl lan. Ke, mesye, fò nou pa fè sa. Fò nou bay rap kreyòl la respè. Pase nèg yo travay. Nèg yo travay. Nou pa ka ap konpare kòmsi si yon grenn moun pa fè l, se kòmsi tout rap kreyòl la ki pa fè l. Non. Gen nèg ki fè bri nan rap kreyòl la. Gen nèg ki fè pil. Izolan fè bri, e Wendy fè l. M ap ba w moun ki frape konpa di. Izolan fè Kitanago avèk Carimi. Epi, Wendy fè Oh My God avèk J-Beatz. So sa vle di, fò nou mete respè sou non nèg yo, paske nèg yo travay. Se nou menm ki pa, ki manke fè de seri bagay, ki oswa ki pa pote atansyon a nèg yo. Sa k pase, e animatè k ap di bagay sa yo, se paske epòk sa yo, nèg yo pa t rete sou rapè yo. Ou konprann sa m di w lan? Nèg yo pa t rete sou rap kreyòl. Izo fè tou mond lan nèt avèk grenn mizik Kitanago avèk Carimi. Pa gon kote yo afiche Carimi yo pral jwe, depi lè mizik sa sòti nèg yo pa mennen Izo. Ou konprann sa m di w lan? Izo ap jwe, sa m sot jwe pou ou an se an Frans. Se an Frans nèg yo t ap jwe la. Ou konprann sa m di w lan? E lè Izo moute stage lan, ou ka tande piblik lan k ap fè bri. So sa vle di mesye, fè yon jan, met respè sou non nèg yo. Respekte rap kreyòl. Pase nèg yo travay pou sa. Epi nou konnen Guy Wewe se yon nèg, se yon hater li ye. Se li menm menm ki kòmanse bagay sa la. So, tankou jan m di nou guys, rap kreyòl la nèg yo fè anpil bagay nan konpa. Moun pa bezwen vin fè pòz yo, nèg yo fè anpil ti bagay nan konpa, fè konpa mache, bagay sa yo. So, e sa m te vin mete klè, se sou sa m te vle fè yon ti pale jodi an. Gade, si w renmen videyo sa, like, share, pataje l, fè yon bagay, ou konprann sa m di w lan, epi abòne avèk chanèl lan. Tag yon zanmi w, ou konprann sa m di w lan, tag yon zanmi w epi nenpòt videyo nou vle m fè, nou vle m reyaji, pale de, fè kòment lan. M te la, nou konn kijan sa ye deja. Ba la ankò.